Manman, se yon jou espesyal, byen ke m konnen gen anpil moun ki toujou fete avèk manman yo chak jou, ki toujou bay manman yo lanmou chak jou. Men gen moun se jodi an espesyalman yo chwazi pou yo fete avèk manman yo. Gen anpil moun ki nan tristès jounen jodi a. Gen anpil moun tou ki kontan paske y ap fete, y ap rejwi avèk manman yo. Gen anpil lòt ki yo menm nan gwo pèn paske manman yo pa la. Sa fè m sonje yon demwazèl ki li menm te genyen manman li ki pa t vrèman respekte manman an, alòske manman an te toujou kòmsi vle pale avèk li tanzantan. Kòman ye la ye? M anfòm wi. M panse m ap travay la. Linda! E wi manman. Linda! Talè cheri m ap vin avè w. Manmi, ke? Mwen bezwen w fè ti pale ansanm avè w. M ap vini. Manman sa pa m pa konn nève m. Nève m. Pa m pa bezwen pale, pale. Linda, dat m ap rele w la ou pa janm vini. Man m t ap fè yon bagay. Se te yon pwoblèm mwen te genyen. Soti m pral soti la, m wè prepare m ap prepare m pou m soti. Ou pa reflechi ou menm non jan w ap reyaji avè m, sèl ou m genyen kòm pitit. Pou w ap aji konsa ansanm avè m. Chak jou fò w pale anpil nan tèt mwen mezanmi. Men wi, fòk mwen pale avè w paske ou pa konprann mwen ditou. Nou de k ap viv nan yon kay, ou p ap fè anyen, ou p ap fè travay. Men mwen rad ou se mwen ki pou lave l. Hein? Tout jounen abiye santi ou pa regle anyen. Sa te menm fè pou ou? Lavi a pa mande sa. Fòk mwen pale avè w. Gen de lè m santi m p ap viv paske mwen wè sèl pitit mwen reyaji konsa ansanm avè m. M pa reyaji avè w mal non. Chak jou pale anpil nan tèt mwen. Pou w ap viv konsa ansanm avè m, w ap meprize m nan yon kay. E sa w t ap di m la? Ou wè la santi m mal. Ou fè m santi m mal, jan w ap reyaji a, m ta renmen w chanje. Ou gen pou w regrèt mwen nan vi w. Regrèt mwen kisa? W ap regrèt mwen. M ap regrèt ou. Wi, sa w ap fè ou gen pou w wè yo. E pou sa w rele m la? M a wè. M al soti tande. M regrèt sa pou ou franchman. Manman, sa w rive menm? Sa w ye fre konsa, ou Ah chérie. Ti fi sa li menm li toujou ap fè jalouzi. M ap vini, m ap rive nan batey la la m pral chèche yon bagay. Ah ebyen, chans ou pa se pou bout an avan met so paske ta pral bay moun yon bout. Ti fi sa toujou ap fè jalou, ranje kò w pitit. Mezanmi, epi talè fò m ranje w paske m p ap kite w soti nan, non non non, fò w bouche ti vant lan paske non ou konnen. Se pa jalou manman, se ke m pa jwenn lòt ti papi la ankò, ou konnen. Mèsi manmi, m p ap ba w papi cheri. Ale non. Ok baby, m ap vini tande, pran swen ti frè w la wi, l ap dòmi anndan tande. Epi m ap sòti, m ap kite batey la, m pral chèche bagay la, m p ap rete m ka fè 30 minit. M kite la pandan l ap lave, w ap vin fè rès bagay tande. Ok, men fè pridan wi. Pa pwoblèm cheri, m ap pote yon bagay pou w lè m vini. W ap ban m ti bò pou m ale baby. Pa talè tande cheri. Dakò manman. M santi m bouke, m santi m bouke. Linda meprize m nan kay la, l p ap fè anyen. Tout bagay nèt se mwen menm. Li pa gen konprann mwen ditou. Wè. Li pa pran jan anyen. Tout bagay nèt se mwen ki pou fè yo. Mwen menm mande byen avan mwen vini. Mèsi oo. Kote manman m te kite yo a la. Kisa? Se oo. Sa. Chak jou yo sal rad mezanmi. Chak jou. Mwen vin kontan mwen vin nan dwalèt la. Dwalèt mwen gentan fèm mal la timoun sa yo franchman. pa gen travay, se pa nou menm k ap manyen taks la. Paske fò n gen moun k ap travay ladan l. Mwen, m pa nan pede ap fè, ap pase mizè. Anyen bagay sa. Bagay sa a, non. Men ni wi, tout jounen l kouche. Tout jounen nan yon telefòn. Ou sa w pa ranje rad sa yo? Si m pa ranje chanm ou, ou pa ka ranje l? Bon, jan m kòmanse bagay madanm sa la. Tout jounen, dòmi ap yon kote, li pa ranje anyen, yon pil rad gaye, m lave yo, se mwen k pou ranje yo. O Jezi. Mwen m pa ka wè anyen gaye. Sista cheri, di m non, t'inquiète pas. Tout jounen nan yon telefòn, abiye, abiye sèlman. Epi ta pitit. L ap met yon pati jan de rad sou li. Ou gen pou wè, ou gen pou wè. Men kouche tout jounen. Ou gen pou wè, ou gen pou wè sa w fè a, tande. Paske m gen pou m mouri, jou a pa jwe avè m nan. M kòmanse pa ka wè w la, tout jounen w pale nan tèt. Bon, sa w vin fè nan chanm mwen an la? Ou deranje m madanm sa, woy. Madanm nan pale, l pale, l pale. Rad gaye, rad mwen, e rad ou yo ye. M pa ka wè bagay gaye. Madanm nan pale nan tèt mwen, li pale nan tèt mwen. Woy. Manman m di kisa ou te manman m nan. Mwen m pa ka wè w nan kay sa mwen menm. Ebyen tiye m, Linda. Dakò cheri, w ap pale anpil pale. Ou te dwe ale deja, m fout al fèmen pòt la. Pale anpil nan tèt mwen. Dayou, m bezwen fè yon ti pale avè w, ou ka depoze kay la, w ap fini avè l? Non, mwen pati. Ou wè jan Linda fonksyone nan kay la? Wi. M santi m mal, men m gen espwa sou ou, m espere ke ou pa aji menm jan avè l pou w pa swiv li, sa l ap fè yo. Mwen tati, m pap janm fè sa, ou konnen m renmen l. Dakò pa swiv Linda, li t ap fè vye bagay sèlman, li p ap fè travay, l ap met pakèt jan de rad sou li ke m pa renmen. Tout jounen se yon pil cheve nan tèt li, yon pakèt bagay l ap fè ki pa nan volonte l. Wi tati. Dakò? M espere ke ou pa swiv li, fè tout afè w byen depi w sot lekòl ou fin fè devwa. Ou konprann? Tout sa ou wè ke m pa renmen pa fè l. Dakò cheri? Ou konnen m renmen w tati. M renmen w tou cheri. M renmen w plis. Ebyen m ap fin fè devwa m lan. Dakò cheri. Manmi cheri. Oh, ou gentan vini? Ah, m gentan vini, m pa jwenn moun nan non, m t ap rete la. Serye? Ok. Ou gentan fin lave rad yo? Wi, m gentan fini wi. Ok, ou gentan fè manje tou? Non, pran wi. Ah wi, ok. M pral fè yon ti repoze m la piti. Chalè, e pa ti chalè non. Men chokola, wi, m pote pou ou. M t ap sere chokola wi. Ah, vre? Ban mwen l non. Linda genlè pa vini. Banm rele Laouni pou m konnen si Linda bò kote la. Dayou ap dòmi. Si m pa ka dòmi. Oh God. Fè misye fini misye depi l soti l pa janm antre. Alo? Kòman w ye Laouni? Mwen pa vrèman anfòm, mwen pa vrèman anfòm paske Linda sòti depi yè m pa janm wè l, m ap rele l m pa jwenn li. Ou pa pran nouvèl li?